mafya, bon nou fè dyalòg men w ap kouche men. Sa ki la mafya? Yo, m pa wè w non apa. Ah, ou konnen men nèg la men. M jwenn nouvèl la wi. Ki nouvèl? Sa w fè a mafya? Ah, wi, sa monchè, bon, konnen w pa ka jwenn anyen. Limena yo moute w ap moute yo nan vil la mafya. Bon, sa, m pale sa, m pale sa, m gon bout limena mesye tèlman resan, tèlman rèd, tèt chaje. Ki kote w jwenn manzè? Ah, madanm mwen. Yo, m ki bon, mete tèt ou nan kou a, fè banm bil mafya, mafya. Bonswa, bonswa cheri, kòman w ye? M anfòm wi. W ap fè mache la? Enhen, kote w m te vini menm paske m bezwen w. Bezwen m ijan? Enhen. Nou ka deplase? Non, ou mèt pale, ou mèt pale, nèg sa yo e menm moun mwen, ou konprann? Tout sa w ka di Mado, yo ka di nèg yo l tou, yo p ap may, ou wè sa m di w? Ou mèt pale cheri, pale, pale! Genlè timid. Kòmsi sa w bezwen la, ou bezwen yon bagay oubyen kèlkonk oubyen yon enfòmasyon w bezwen oubyen? Non, yon bagay m ta fò w fè pou mwen, men. Kisa l ye la? Enskri m te bezwen pou te enskri m sou Facebook, mache avèk tout ak de nesans mwen, avèk tout sa. Mèd! Ah, monchè! Mache ak kisa? Avèk tout ak de nesans mwen a bout foto pou ka enskri m sou Facebook, ou gentan fè m. Non, ou mèt kaka. Ou mèt kaka. Ah, look at the top of his head.